Bonswa entènèt, sa pral depann nan lè wap gade ti videyo sa. So, mwen remèsye nou anpil. Poukisa remèsiman sa? Se pou sipò ou, pou kouraj ou, dèske ou toujou avè nou, ou toujou ap sipòte nou. Nou renmen sa anpil. Nap di w mèsi dèske ou abòne ak chanèl la, ou like, ou toujou pataje pou nou, jis sa fè n plezi anpil. Ou wè lè w fè sa, chak lè w abòne ou kite yon like, so ke ou fè kè nou kontan. Se sa k fè pi tout bèl medam yo la, yo devan nou jodi a pou yo vini remèsye nou, e yo kontan nou gade y ap voye bizou pou nou, se paske yo kontan travay nou fè an. So nou renmen sa anpil, n ap kontinye travay pou n pote pi bon imaj pou nou, pi bon pwodiksyon. So apre Bondye nan syèl la, n ap di mèsi, se ou menm, san ou menm jounen jodi an, pwodiksyon Jimmy Lucien pa t ap rive la kote l ye a, nou di w mèsi anpil. E n gon grenn nèg n ap salye ki ede nou anpil nan pwodiksyon yo, n ap salye King Raymond depi Chili. Onè respè pou ou zanmi m, m panse san ou menm jounen jodi an, chanèl YouTube Jimmy Lucien an pa t ap rive la, pwodiksyon yo pa t ap rive la zanmi m. Mèsi pou kouraj ou, pou fòs ou patnè pa m, men n ap toujou travay ke n konnen travay la prale jiskobou jan w kwè a deja patnè. So fan yo jan m di nou sa, anpil bèl medam yo la ansanm avè nou, se pou yo pote bèl imaj pou nou, bèl pwodiksyon, n ap gade ti kè medam yo souri, kè yo kontan, jous yo renmen sa n ap fè a. So, n ap kontinye travay pou nou tire strès lakay ou, mèsi anpil. Ciao.